an siy de benediksyon. E chak moun ki pral gen chans pou goute, jwenn yon mòso, yon gout nan soup sa l pral bwè a, pou kapab voye benediksyon sa sou yo. A tout moun ki mete ansanm pou travay, pou pèmèt ke reyalizasyon sa fèt, fratènite sa fèt, beni yo e pwoteje yo anpil gras. A tout moun ki pa gen anyen pou yo manje tou nan moman sa, moun ki gen nan men yo, voye al refè fòs yo, kapab jwenn kichòy pou yo manje. Mande w tout favè sa yo nan non Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an. Bòn degistasyon a nou tout, a nou chak. Bravo Bruno, bravo, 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 bravo. Fè moun yo avanse. Nou kapab avanse? E la pou nou kanpe. Nou prezan jodi a nan plas Vodou pou fè yo viv soup sa a, 31 janvye 2023, kote AJAVGA ki se asosyasyon jèn pou lavansman bas Vodou, presizeman depatman Grandans, mete ansanm pou fè moun yo bwè soup premye janvye, si pou sila yo tou ki pa ka fè soup, e menm pou sa yo ki ka fè soup, ebyen tout moun patisipe nan baz Voldòg la, e nou kapab ap swiv deja sou tab la pou fè moun yo bwè soup. Vwala, medam, mesye, men kòman sa ye nan baz Voldòg. E kote jodi dimanch premye janvye 2023, moun yo an foul, an foul, vini bwè soup joumou nan lokalite a. Nou konnen soup joumou, nan koutim nou chak premye janvye, nou toujou pa negosye avèk sa ki rele soup joumou.